Pase lanfè yon peyi ki pa gen. Sa papa gen lontan pral di boubout la sa. Ou pa tap janm fè yon aksyon konsa? Bon ou gentan ale pou di sa e mwen k tape w kounye w di sa. Ou wè le jou bagay sa ta repete ou wè sa. Se kiyès? Tamara. Oh, sa k genyen? Antre non, Tamara. M pa rantre, m pa rantre, e ou m bezwen. M pa rantre, paske m tande w ap mache di medam yo konsa, oh m pran nèg. Ou te gen nèg? Ki nèg ou sa m pran? Jeral lajan e nèg ou te ye? Oh! Sa k ap pale de nou la, nou panse m pran mako wi. Yo, bon nou konn kiyès ki bon bout lari an, nou konnen m trè byen, lari an pa jwe men. Depi aprè m voye nou al bras lari an man. Ban m di l lari an. Yo, sa k pase la menn? Ou pa yon frekan ou ye menn? M te mande w telefòn menn. Ou pa mache di tankou m telefòn menn. Yo, kijan w rive sou bòs la la menn? Yo, pe la m pa pale pou telefòn. Mwen si misye m pa pale avè w menn. Misye pa pale. Kolangwèt mesye, bon Mimich, ou kite ray la w pran tren an, sa vle di ou genlè bilye si chanm sa se chanm mwen li ye m pa mennen timoun anlidan chanm mwen, ou sòti pou mennen zanmi w yo nan tout chanm ki gen nan bilding nan, hein? Ah papa, na jere sa talè. Na jere sa talè, na jere sa talè, na jere sa talè, hein? Je mène une vie solitaire, je me sens très seul au monde. Des fois je me demande si je suis seul sur terre, que je crie, que je pleure. Non, non, personne m'écoute, donc moi je continue, seul sur ma route. Lè m ale nan ti bal, m pa gen moun pou m danse. Mizik mwen al tande, sanble tout fanm mare. Mwen pa genyen pèsonn, mizik mwen al tande. Mwen pa menm ka danse, mizisyen m al gade. Lonely. Leswa m pa ka dòmi paske m santi m lonely. Toujou, toujou pou kò m tèlman m santi m lonely. I have so much to share, but I can't find one who cares. Lonely. Santi mwen fatige ap viv yon vi lonely. M bezwen moun pou m pale, m santi m lonely. Yon santiman ki atriste, bagay sa fè mwen akable. Gen moun ki gen mennaj, ki pa gen tan pou yo. Pandan mwen menm pa gen yon moun pou m pale. Leswa lè m sot travay, pa gon moun pou m. Cheri, demwazèl, mare ti chon an vin jwenn mwen. Ou wè fanm nan nèg wap rele l menm? A, Sola, gwo po, kilè pakèt ki rele l la? Li al lajan wi. Bon, e pa ou prale. Bon, l wè son bòs ki rele l. Ki bòs sa? Bonswa. Waw, ou vrèman bèl wi. Mèsi. M se Gérald Lajan. Mwen se Modlène. Modlène, anchante Modlène. Bon, an palan Modlène, m pa rayi moun non. Se vrè. Wi. E depi lè ke w ap vin vini anba a, franchman, m santi kè m palpite. E m ta renmen gen w nan men m. Vrèman? Ou fè anpil efò. Ah bon? Antouka Modlène, bon m pa renmen pale avèk moun nan lari tèlman non. M ap just kite nimewo m nan men w epi si suis intéressé, w a rele m. Pa gen pwoblèm. Ok, ban m mete nimewo a. Ok, then. Gérald. Dakò. Se Gérald la, ok? Dakò, au revoir, Maudelaine. Si enterese. Lè l te di m Gérald la, m pa t enterese de sa non. Se lè l vin di m lajan, waw! Sa rive sou mwen. Kyèt, fò m fon jan m stop bagay sa, m pa ka nan kaka sa misye menn. Chak fwa m avè l misye ti pou nan men men. Oh, gad on bagay mesye. Epi sa k pase sa menn, e pa menm dyalòg gen ka bay pase menn, ap bay medam yo manti yo gen lajan, m pa konn ki bò yo jwenn lajan sa menn. Ah Mimich kounya wap bay papaw manti ou nan sekrè ake papaw. Oh ki sekrè papa? Wi ou nan sekrè ake papaw kounyela son moun ki wè mwen li dim konsa li wè w sou liv touf sou liv touf epi gen anpil kolemantè anpil vye kolemantè ya fè anba videyo w lage. Ah papa e pa liv touf yo di se youtube yo di epi e pa kolemantè se kòmantè. Ah se pa mwen ki te batize yo epi moun nan dim kounya se latis ou ye latis ou ye. W ap kache papa w se yo di m gon jenòm yo di m jenòm sa se pa de kòmantè kòman w di bagay la ankò kòmantè se pa de kòmantè non l pa fè anba videyo w lage. Ebyen papa tan l genyen si l pat gen tan m pa kwè e mwen l tap chita veye sou rezo sosyo. Se pou fè yo wè tou pitit fi mwen se pou fè yo wè kiyès ou ye. Map fè yo. Depi w wè moun nan ap pale w mal, se paske w rive sou li. Ti zanmi w te fache avè l la, gen dwa se li k voye jenòm nan tou, w pa janm konnen. Lè Ayisyen e konsa yo, yo gen dwa pa ka parèt, yo pa gen kouraj pou yo parèt fizikman. Yo voye moun enfizikeman. Yo Pipo, èske w panse se Nadi piti a menn m ap bay mayo? Paske ou sonje m konn, ou sonje m te di w konsa, m te di m ap bay mayo. So èske w panse misye di l sa menn? Ah, li ka pa di l sa. Tout nèg ay fòkè li. Li ka di konsa, se mari li 4 fòkè, l ap pran pa fòkè avè l. Bon, m pa wè pou ki rezon pou l pa di sa. Paske m te gentan di m ap bay li, e misye m ap bay frè mayo yo menn. So, m pa konnen menn si misye pa di l sa menn. E m pa janm wè piti a menn. Si m te wè piti a, m t ap di l sa menn. Mwen piti a pa vin nan baz ankò non, m pa konn sa yo fè l. M pa konprann, bon. Pipo, gad yon Medi k ap vin anba menn. Bon, bòs la, ou ka rele li. Demwazèl, vin pale w, silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm wi. So, depi lè ke w ap vin anba la, m santi ke ou fè kè m bat vrèman fò. Kè w bat fò? Anpil. E, an palan, nan zòn nan w abite? Wi, m rete pi ba a la wi. Pi ba la, ou ka ban m adrès la? Nimewo 7, nan kay nimewo 7. Ah, ok, ok, anba la nan baryè krèm nan la? Ok, m ka pase vizite w? Wi, ou kapab wi. Ok, men si m pase vizite w, pa gen moun lakay ou k ap fè kòve ansanm avè m? Bon, m ap viv avèk papa m, m pa konnen si li vini kijan l ap reyaji. Ah bon, ok. E, an palan, mwen se Gérald Lajean. Mwen se Mimich. Anchante Mimich. E, bon Mimich, m ap pase wè w. Ok? Enben ok, dakò Mimich. M te kontan pale avè w. Orevwa. Dakò. Ou bon wi bòs la. Sa k gen la menm Mimich, malgre m prese m pa ka pa salye w. Ah, mwen la wi Tamara. Ah, m prese m pa ka ret non m prese. Oh, an ou prese epi m te gen yon zen pou m te ba ou. Oh, menm ke m prese ban m zen an non. Ou di w prese kounye a w ap di m ba w zen. Ah, ban m ti tèt zen an. Ah, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ebyen ok, m ale. Ou mèt ale, m a gentan ba w zen an. Dakò. Sili sou, sili sou. Bonswa papi. Bonswa mesye. Silvouplè m ka wè Mimich? Kiyès? Mimich. Mimich? Wi. Kiyès ankò mesye? Mimich. Kisa w ye pou li mesye? Se Gérald Lajan. Gérald Lajan? Wi. Kisa w ye pou li m di w? Zanmi l Se pa non mwen mande w. Zanmi kisa? Zanmi l. Zanmi kiyès? Zanmi Mimich. Bon mesye depi kilè m gentan vin ret nan zòn nan la pou Mimich gentan gen zanmi? Ah pè a, ou ka fè m wè l pè a. M ka fè w wè l? Wi, e la l vini rete. Mesye m poko gen menm 2 mwa abitan nan yon zòn mesye pou Mimich gentan gen zanmi k ap vin mande pou li. Pè a ou te mèt te gen yon jou li ka gen moun ki. Antouka ban m rele l pou ou. Mimich! Mimich wi! Wi papa. Menm yon mesye vin mande pou ou la wi m tande e se Gérald Lajan l rele bon depi kilè nou vin rete nan zòn nou poko menm gen 2 mwa abite nan yon zòn ou gentan gen moun kap vin mande pou ou senpleman pran tèt ou avèm tande. Fè l antre non papa. Mesye li pou fè w antre wi. Ebyen ok pè a mèsi wi. Bon, kote Mimi jwenn avèk krèk kòk sa misye? Krèk kòk, ti kouri al sou kote. Bon, hey! Men chanm sa, e pou ou menm a papa w? Oh non, e sa se chanm mwen, papa m gen chanm pa l. E vre? Oh, men jan m ap gade a la, m wè chanm nan vrèman bèl. Men, ta sanble ke papa w gen bagay nan men l. Non, bon, papa m p ap travay. Se moun laba yo k ap voye ti bagay pou nou, pou n fè tout sa n gen bezwen. Se byen sa. Men, granmoun nan sanble byen maledve tou wi. Sa k fè w di sa? M vin mande poul pou ou la, jan granmoun nan reponn mwen an a. Bon, m panse se jalouzi ki ka fè sa. Li jalou, ou konnen l gen pitit fi. Wi, men menm ke e pa konsa l ta pale. Pase m panse depi w gen pitit fi, m panse gon jan w ap toujou jwenn moun vin devan pòt ou. M panse ke gon jan w kapab akeyi moun nan. Bon, sèl sa m konnen, m konnen jalouzi ka fè moun nan fè tout bagay. E pa anyen, pa gen moun sa kounye e pa atis, kounye a boule touf, kounye a moun ap. Jere kòman sa ye. Aksyon. Ou menm ki ta renmen fè pati pwodiksyon Fè bon bout la kòm aktè, aktris, rele nan 48 11 55 31. Pa bliye abòne avèk chanèl Fè bon bout la pou n ka swiv tout pwojè nou.